Li rele Sterline, li gen 19 an. Li se yon èt ki gen zye, ki gen men, ki gen pye. Men an gwo mwen kapab di ke l p ap viv. Paske sa yo te kapab rele yon vi, pou li menm se sa ki parèt pi difisil. L ap mennen yon vi ilizyon kote anpil moun wè l sou yon fòma ke l pa ye. Malgre l ap viv ak paran l, men ofon, m kapab di ke l ap mennen yon vi solitè. Lè l avèk zanmi l yo, l toujou gen yon souri sou lèv li. Poutan se kè l k ap rache. Se kè l k ap manje l. Pafwa, dlo nan zye l konn prèske sèvi l yon oseyan ki pou neye l. Li sanzespwa. Yo imilye l. Yo maltrete l. Pafwa l konn di, Bondye, poukisa ou pa janm an favè m? Mwen pa di sa pou m ofanse w, men si w pa konn egzistans mwen, poukisa w kite m ap viv toujou? Si se mal granparan m yo ki koz m ap soufri jounen jodi a, mwen mande w padon. Sterline menm konn anvi swiside tèt li. Men, èske aprè lamò gen yon lòt vi? Sterline ap viv ak manman n ak yon bopè. Ebyen se menm bopè sa a, lè l vin gran, ki vle l pou madanm andedan kay la. Lè Sterline eseye apwoche manman n pou l eksplike l tout sa k ap pase, podyab manman, li pa janm kwè l. E bòpè a menm pwomèt li lamò si toutfwa l pa vle l kouche l andedan kay la. Yon bagay ke w pa ta imajine pou yon bopè ki grandi yon timoun, epi se menm bopè sa ki pral mande l fanm. La vie de Sterline se yon istwa vrè. Ann gade kòman sa pral pase. M ap mete w deyò, e si sa pa ase, menm tire m ka tire w menm. Kisa? Bonswa cheri. Kòman w ye cheri? Anfòm wi, ou menm? Anfòm. Ou pa konnen, m bezwen w pou n fon ti pale la wi. Konsènan? De Sterline. Kisa Sterline genyen? Tann m ap pale. Bon, m te jis bezwen w pou n fon ti pale konsènan de Sterline. Bon, m vrèman pa konprann li, konpòtman l nan kay lan. Ala ka an telefòn. Kot telefòn ou? Ou wè m pa nan kont ansanm avèk nèg mwen, nèg mwen kraze. Lekòl. Pa m nan m bliye l poto lè m fin lekòl la jodi. Mèt di a bololo e li k nèg mwen. At gen ou menm. Jodi a m te wè nan lekòl la. Bon, e konpòtman l nan kay la m pa vrèman apresye sa ditou paske ou konnen se, m te ka di e se papa l ki reprezante, fason ke l ye nan kay la pa fè m plezi ditou. Gen de seri de ti bout bagay ke l ap mete, e pa kòmsi, pa atire m vrèman. Men Sterline yon jèn fi li ye cheri, sa sa fè ti bout bagay depi l pa pran lari avè l. Non men nan kay la fòk li gen respè pou mwen, li pa ka nan salon la ti bout bagay petèt m te ka konprann. E nan chanm li, li te ka mete yo men l ap pwomennen. Men se toujou kay la, salon, chanm tout se yon sèl. Non men sa se yon mank de respè antanke m te ka di se bòpè m ye vrèman men m te ka di ke mwen reprezante papa l. Sa yo pa fè m plezi, m ta swete ke ou fè yon ti pale ansanm avè l, petèt l a chanje mòd lavi sa yo, l pa vrèman fè m plezi ditou. Men m ap eseye aranje sa cheri, dakò? Enben ok, dakò. Ok. Fòk mwen. Pandan tan, èske n etidye pou egzamen? Paske egzamen an di. M pa konn pou lòt yo, men m etidye wi. Ah, mwen menm yè swa pou byen di w, m pa nay nan etidye. Tèlman m etidye paske si wè m pa pase la, l pa bon pou mwen ditou, ditou, ditou. Ah, etidye sa n ap pale a. Mwen yè swa m byen pase, m pa kache de di w, m byen pase yè swa. Hey! An ou menm ou pa janm pa nan kisa w te byen pase la? Byen pase avèk mennaj mwen. Kite m an repo m tande. Apre sa, apre sa Emma. Boure tèt nou a leson, pa distrè nou, e vre? Mwen menm pou byen di w, mwen menm pou byen di w, fòk mwen etidye paske fòk mwen reyisi egzamen ki pral gen an. Jan m tande la egzamen an di wi. An palan de sa timoun, mwen gen pou m reprezante nou mennaj mwen an wi. M t ap byen renmen wè l. E vre? Wi. Ooh timoun, ti konsa tèlman fè m damou l anfen. On ne peut plus. Ou wè se sèlman lè m nan lekòl la n pa pale de, ou wè m pral antre lakay mwen la, depi m antre jiskaske m pral dòmi. Fò m ta wè moun sa k fè fò w bagay konsa wi. Pa di m, humm antoulèka pran tèt ou kòkòt. Wi, li ede m tou, li ede m nan afè lekòl. Li toujou ap pale de mwen, li toujou ap pale pou m plis obsève m de lekòl mwen, plis akselere de lekòl mwen. M byen kontan paske si w fè jwenn yon bon chwa, se yon bon moun li ye, antoulèka kenbe men ansanm avè l. Men si w wè se pa yon moun ki twò fokis sou lekòl ou tou sa, pa avantire w twòp. Oh timoun twò renmen ti gason anfen li mèt li vin tèlman vin fèm renmen l yo mèt te dim nenpòt bagay de li je m'en fous. Talè. Ouh la la! Pa di, hein, m konn wè nou damou bonè konsa, devwa epi tou e nou menm ki konn vin. M pa kwè non paske pwomès li fèm yo m pa kwè. E vre, ou gentan livre w ba li? Tout verite sa pou m ba nou? Tout sa pou nou konnen? Ebyen zanmi. Wi, ou pale w ap pale, fò w ka di tout bagay. Non, m poko ba l. Timoun, nou konnen m poko antre nan relasyon avèk gason ditou. E m poko. M ap tann aprè maryaj. E sa. Humm. Sa genyen mama? Anyen non, oh, aprè maryaj, m pa gen anyen. Wi, aprè maryaj. An palan de sa, fò ta fon ti prete m telefòn ou an. Pou m fè yon foto, paske kamera m nan mwen pa fè bèl foto. Bondye pran nimewo mennaj li a? Oh, ki vye ide sa w ap met nan tèt li a? M jis mande prete M pa fè w telefòn nan. konfyans. Non, w mèt fè m konfyans. Nan sans sa, m pa. Telefòn mwen an dechaje. Kòman, bon talè ou t ap ekri avè l epi li dechaje. Kan, bon l dichaje vre manman, yon diskisyon bezwen kreye la? Antoulèka. Ou pa ka just prete li nik fè yon foto, yon sèl m ap fè wi. W a fè l demen si Dye ve. Oh, bay vag, li ka pa chwazi ba w telefòn nan, se pou sa tout pale sa. Mwen kenbe l, kenbe l. Antoulèka mama, si m te ou m pa t ap mande prete telefòn. Rezon ki fè m di, atan, atan cheri. Rezon ki fè m di sa, donk ou konnen telefòn se yon bagay ki pèsonèl ansanm avèk moun nan li ye. Donk ale pran telefòn nan e moun nan li fèk pale nou de mennaj li. Tout panse a, se sa l pral panse, se nimewo telefòn mennaj ou pral pran tou sa. An nou evite jan de Rutshelle m pa panse anyen, sèlman telefòn mwen dechaje. Demen si Dye ve m ap remèt mama li pou l ka fè foto. M tande tout sa nou di yo, telefòn mwen pa konn nan men nou? Ya cheri, telefòn mwen dechaje. Oh medam, relax non, poukisa? Telefòn mwen konn nan men w, epi w ap fè tout skandal sa pou Ann ale, ann kite sa. Paske mennaj mwen gen pou l vin rankontre m, ann ale epi tou m ap byen fè nou fè konesans ansanm avè l. Ann kite sa, ok. Di nou ayisyen, e Ok, medam, ann nou kite sa, ann ale, ok? Ok. Dakò. Ann ale. Ebyen. Bonsoir bébé. Wi. Emma. Kòman nou ye? Anfòm chéri, kòman w ye? Di m non, kòman lekòl la te ye, kòman sa te ye pandan jounen an? Wi, egzamen an pral rive. Ou anfòm? Yeah, m anfòm. M ap tann ou lontan la. Kote lòt zanmi w yo? Yo te, se pa yo t ap vin la wi, yo te, yo di yo vrèman prese, se sèlman avè m. Emma? Wi, sa gen w gade lòlò konsa? Non, m jis wè w kon yon ti gason. W ap plezante? W ap blag? Non. Anfèt, se pa bo a ki pale. M panse se fason ke n ap viv lan. Li renmen m, mwen renmen l. Epi m panse se sa ki pi enpòtan. An pasan, mwen kontan wè w. M plis kontan wè w mwen menm. Ah bon? Ya, paske m tande pale de ou anpil. Li menm tou li pale de ou. Li di ke se nou twa ki zanmi nan lekòl la, se ansanm avèk nou toujou ye. Sa vrèman fè m plezi. So, m espere ke nou pa gate sa. Non, sèlman kè m te cho pou m te wè w paske jan Sèlina pale de ou a, li te ban m anvi pou m te wè w e sa fè m plezi anpil. Kounye a w satisfè? Ya, anpil. Men poukisa w te anvi wè m konsa? Non, se kòmsi jan Sterline t ap pale de ou, ou di jan l renmen w, epi ou se yon bon ti gason, kòman w ye ansanm avè l, epi m te jis bezwen wè kiyès moun pou m fè zanmi m nan kontan, epi m wè ou vrèman bo. Mèsi, menm ke se blag. Non, m seryez. M trè seryez. Menm si w wè lè m ap pale m anvi souri paske m te vrèman anvi wè w epi m kontan wè w ki fè w wè vizaj m konsa. Men m seryez. Ok, m konprann. Ebyen. Cheri, mwen pral tounen, m fatige, m antre. Ebyen, m ap akonpanye nou. Ok cheri, m ap aranje tout bagay, kòm m te gen pou m sòti, m ap fè yon ti sòti pito la. Wi, pa gen pwoblèm, mwen ap fè yon ti repoze nan Bonswa. Bonswa manman. Bonswa cheri, sa k pase? Ah, kòman jounen an te ye? Pwofesè a pa tèlman fini. Manman pa fè manje? M pa fè anyen non bebe. Kòm m gen pou m sòti, m ap sòti epi aranje tout bagay dakò? Ebyen ok. Ok cheri, pridan nan lari an. Dakò bebe, dakò. Cheri, m te gen pou sòti, n ap tou sòti ansanm. W ap sòti kote w prale? Bon, m ap rive chèche yon bagay deyò, n ap tou sòti. Ebyen ok. Dakò. Li bon an manje bay sa yo. Kòman? M pa konprann ou.